pase la menm? Oh, m poze sa. Wi, a se bon ye. Ki sa pase, sa pase swa menm? Non, jan w wè, jan w te wè bagay yo pase a. Wi, se bon, kot James menm? Oh, James poko vin nan baz la non. Se mwen kwè misye jodi an menm non menm. Se kilè ki te gwo Gabriel yè swa menm? Oh, bon, m panse li te ansanm avè w menm. Frè, sa m bwè yè frè menm? Pa ti gwòg non menm. Bon, men m panse w t ap mouri menm. M panse w t ap mouri menm. Dlo pou vide sou mwen lè m rive lakay mwen frè. E sa m panse, m konnen w pa t ka bwè. Oh, gade nèg ap mande pou li men, gade. On nèg nou fèk ap mande pou li la, sa k pase menm? Ah, chita non menm, chita non, sa k pase? Di wè misye rive la konsa, papa misye manke mouri ansanm. Gen bagay, men misye nou pa bwè? Oh, gwòg wi menm. Bon gwòg di mesye. Frè, papa, men nou te manke mouri ansanm, papa, m pa ka pran kou non baz. E sa m konnen. Pase gwòg wi. Tande papa. Yo rapid pou pase misye li men. Ou konn gwòg la anba, e sa li ye menm. Vin touye tèt ou la tande. Vin touye tèt ou la. Pa bwè tout non papa, m konn bout ou. Men, men, men. Ah, e pa sa, e pa sa. E pa sa. E gou wi menn. Ou konnen m konn bwè tenten menn. Men, bon yo gou. E m pase m boutèy mwen non menn. Se si mwen pran bagay sa nan bouch mwen la. Ale sa boto men mwen, yo te touye men mwen, touye yo aswè a mwen. Yo pa wè, touye pa mezanmi. Ou pap mouri monchè, ou pap mouri. Yon sèl fwa ba, w ap mouri. Se pa yo pa bay kouran menm. Se pa w ap pale de kouran, wi, pa an Ayiti ou ye. Yo, m konn bout vwa, w ap bwè tout. Sa fè m pa bwè menm. M pa di w pa bwè menm, men pa bwè tout. Pa santi sa, pa di sa frè m. Sa k gen, sa k gen menm. M pa anvi rete non menm, m pa anvi rete. Yon dènye kou papa, tann mwen. Frè m. Misye ap fini ak ti bagay la menn. Pa pran misye, pa pran misye, pa pran misye, pa pran. Pa vle di w ap pran ankò menn. Misye pran m pa pran. M kwè w te manke mouri yèswa menn. A m te tou mouri jodi a. Se pa ale papa. Anben n ap ale menn. N al lakay menn. Se n ap re ankò. Pa gen pwoblèm non mesye. Mwen la. Pitit fi mwen, bon sa k pase, sa w regle menm papa? Manman. La. Bon sa k pase la? M te gen anpil bagay pou m te pale avè w wi, men m pa t janm te gen chans pou sa rive fèt. Alò, ou konnen, m aprann ke w ap fè demwazèl. Wi. Antoulèka, lavi a twò prese pa fè jwe louvri. Se sa m vle di. Ki la mode? Ou la? Frè bòz, ou ki vaz nan mou sa w elèv lekòl? Ah, pa tèlman sa non menn. M di menn. Konnen jodi a e premye fevriye menn. Yo, konnen lari a cho menn. Ay nan bouda lari a. Depi tèt mwen pa cho. Nan bouda lari a menn. E men ok menn, ann kite sa menn. Ah, ben sa pou te di. Konnen menn. Sot kwaze yon ledi la frè. Pa jwèt non. E bòy sa genlè gen bèl ledi. Anpil anpil. Yo, kwale bouke m soti la e menn. Ou sot dèyè, ou sot dèyè tou? Ah, ki bò sa menm? Ou wè lakay mwen m prale, m vin poze m la. Vin poze? Wi menn. Anben chocho, m sot Kwadèboukè, sa w sot fè? Ou konn m sot regle bon bagay ti mayo m sot achte la bay. M bay vann menn. An pral achte mayo pou vann? Wi. Oh, m kontan. Wi, pa vre? Sa di menn, a ou vin lakay la avè m menn? Ann rive non. Yo. Sa k gen la Ayisyen? Sa gen menm. Hein? Sa madanm ou? Mwen pa santi pa pa. Sa kèk jou m pa mwen menaj mwen non men. Pa mwen manzè non men. Non, non, sa pase menm. Ba l rele l pou m fè l vin kote mwen. Wi manzè. Ban m tou de pa m non. Fè sa menm, m ap ale aprè. E ou menm, sa k regle menm? Se menm telefòn marye m, m di madanm. Yo, kleren an sakaje men menm. Pa sa m bwè la non menm. Yè m vomi menm. Yè ou vomi, ti sa w bwè a wi? On manyòk m te manje menm. Mesye, mesye, mesye. Wi, alo? Baby. Wi, cheri. Cheri, m nan baz lan la, cheri, rive sou mwen, silvouplè. Dakò. Ok, cheri, m ap tann, m ap tann, m ap tann. Dakò, cheri. Bon, t ap vini, papa. Talè, papa, talè, talè, talè. Mwen, ou pa ka rele m. Silans. Kèt. Papa, si ou pa ka manje, men. Alo, kè. Sa pase? M trè byen, e ou menm? Ok, ok, ok. Kote w ye la? Ou ka rejwenn mwen? Mwen dakò, mwen m ap tann ou, ok? Ya. Yo konsa bèl nan lavi. E lè de medam sa yo rive, e pou Paul la pa misye ap. Mesye, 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 kounye a nou dèyè blaze m nan baz la. Blaze w ap chache. Palo misye pa la, palo misye pa vini. Tankou ou menm ou pa konn koze. M pa renmen lè w di m bagay sa non, m pa konn koze. Ki jan fè w pa gen fanm? Sa ka rive men. Donk lè w konstate pou wè yon seri de jenn gason ki deyò a, yo konn parèt yo ba w bèl figi, èske w konprann? Men se lè w rive opwofon ou vin twonpe. Tande? Donk pito w ale ti pa ti pa, penn penn ou fè bosal. Tande sa m di w la byen? Nan kè cho. Se m pral ba w yon bagay ki genyen. Pitit fi mwen, m apresye w anpil. Li genyen de wout. Li gen yon wout kwochi, li gen yon wout dwat. Monchè, sa k bagay konsa, lè w chita lakay ou, bagay peyi ta lòk men, ou pa gen ti mennaj pou ba w plezi. Men nou fè m santi m raz la, men nou fè m santi m raz la, mesye, men kijan m pral pase la? Bagay se mwen. Men talè w pral wè jan. Karese ti mwen, ok. Kijan manmi ye? Li anfòm, ti manmi. Li pa pale? Wi, se yo, aba. On va essayer après. Manmi anfòm. Ah, se vre. Wi, m fè sa, wi. Diri, avèk sòs viann. M pa vle manje sa. Ou renmen mizik sa? Wi, sa menm. Kan w nan wout kwochi a, menm lè w wè m dèyè w, m pa avè w. Men depi se wout dwat la ou swiv, bon wout la, se wout dwat la m montre w pou fè. Depi w nan wout dwat la, menm lè w pa wè m dèyè w, menm lè w vire tèt ou pa wè m dèyè w nan wout dwat la, m la. Ok, papa. Tande sa m di w pitit fi mwen. Tande, paske nèg deyò trè twonpe, yo ap twonpe moun. Ou konprann? Yo gen bon ti lang dous, bon ti pawòl sikre. Si w koute yo, w ap tonbe. Depi w tande mwen, donk, ou genyen anpil reyisit ke w ka fè nan lavi w. Tande? Yo Beloni menm ban plas la m pa alèz non. Ou alèz mèt alèz kò w resan. Prale, men. Yo, kenbe pou ni, men, m ap vini, men. Yo, pa gen pwoblèm, m ap ale, men. Yo, respè, men. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Tande? Tande? Wi, papa. Epi m di w ankò, prensip Bib la, toujou kenbe l. Wi, papa. Pa prese. Epi Bondye ap fè w jwenn bon moun pou w jwenn nan, tande? Ok, pitit fi mwen? Se sa m t ap di w. Ok. Yo. Yo, sa, yo, ou tann dat sa, men. Frè. Dat sa, misye vire la, mesye. Yo, men ou gen lè bwa frè pa m. Mwen vle pale, non. Mwen pa vle pale, non, men. Mwen vle m twò dòmi, men. Mwen vle m twò dòmi, bagay sa. Men, kisa w vin pale, men? Li kite w la, fò n Yo. Sa k genyen menm, kijan w te santi w menm? Yo, kijan m te santi m? Kouman m kijan m te santi m ankò menm? Yo ap chache po baz. Se bagay la dwòl mesye, nou vin chita la anfòm nan figi m. Mesye m fè mesye. Pandan mwen sou chemen an. Tande non. Pandan mwen sou chemen an avèk madanm mwen. Li ban m yon kout bouda mesye gade. Yo, mwen jo, la nan bouda tifi a. Pa fè m sa tande baz. Baz. Ou gen bagay monchè, ou gen bagay nan. Dozòm, kòman ou di sa pou m pa janm mouri anba sak sik papa? Oh, non. M pap mouri baz. M gen yon ti bagay m pral ba w achte mwen la. Ah, ok. Tande, m pral ba w achte deyò a mwen, tande. Wi, papa. Donk, ou pral achte yon de bwat lèt pou mwen, a yon ti sik, m gon bagay m pral fè la, tande. Dakò, m pral achte deyò a. Dakò. Tande? Non. Ou jwenn li, papa. Ou jwenn. Yo, men, sa pa fanm nan, men. Son bagay m pa ka konprann, mesye. M pa ka konprann bouda manzè, men. Yo, m pa konn bagay sa menm, men. M love manzè, papa. Yo, men, ti moun ka fè nan ba, papa, men. Tou rive non, men. Oh, shit! Salut, demoiselle. Salut. Kijan w ye? Oh, bon, ma chère, la, se prese. Kote w prale? Bagay m pral achte pou papa m, wi. Oh, bon, m ka akonpanye w? Non, non. Sa k fè sa? Paske m prese, papa m voye m rapid. M kwè se. E ou konnen lari a pyeje. M pa ta renmen w ale pou kò w bèl timoun tankou w. Non, m prese, wi, m pral pou kont mwen. Non, m ka akonpanye w. Non, mèsi bokou, mèsi. Poukisa, poukisa? Ou pa renmen fòm tèt mwen? Se pa sa non, men m pral pou kont mwen. Waw. Byen pase otomatik. Ok, kòm ou prese, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m pap kapab non. Sa k fè sa? M pap kapab paske papa m ka koupe tèt ou si l vin jwenn nimewo w sou telefòn mwen, nimewo ti gason. Ok, kòm ou prese, kijan w rele ankò? M rele Junie. Oh, ok, non pa m se Belon Star. Ki bò w abite? Nan zòn sa la m abite. Ah, nan ki bò? Anba a la. Ok. Anba la? Wi. Bon, anben ke m toujou chita nan baz la. Ou toujou pase la souvan? Wi. Bon, a vle di ke m ap ka wè w. Wi. Ok. Ebyen m ale, m prese, m prese, papa m voye m rapid. Prese. M ap akonpanye w. Non, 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 m prese, m prese, eskize, eskize m non. Kite l ale non, frè m, kite l ale non. Ou pap chanje? Mesye, nou pa bagay yo, mesye. Genlè pa menm pran nimewo a menm. Woy! Pa pran nimewo a, li se papa l mechan, mesye. Pa l mechan, pa l mechan. Nimewo a, kò la fè konnen si l bon nimewo a. Ah, monchè, wè, wè. Si l pa bon mwen, mesye, men. Tout yon dyalòg li ba ou. Mwen bay fanm, mwen pa bon sa fanm. Kote l rete? Li di rete nan zòn nan la, mesye. Ebyen, ou tou bon, monchè. M di, m di, m chita nan baz la, li di l toujou pase la, mesye. Toujou ap pran bòs la, w ap veye l, w ap veye l tout tan. Ba mwen ay fè a, ba. Bi, mesye, m pa ba w manti, mwen, manzè. Ebyen, sa k genyen menm, kijan w ap jere sa? M ap pull up kay manzè. Alèz. Men m tande papa l mechan, men. Papa l mechan, papa l pa t pase timoun. Yo, m ap reziye m, nenpòt jan l ye, pase m pa t pran sa, sa n te ban m nan baz la. Papa te pase timoun, frè m, yo. Antoulèka, men manzè anfòm wi, baz. Yo, yo, mwen bèl timoun, mwen bèl timoun. Mesye, n ap ban m kouraj. Yo, ebyen, bizi sa genyen menm, n ap lage. Yo. Baby Loni sa genyen menm. Ebyen, pa gen pwoblèm, mesye. N ap pale ankò, n ap. Yeah. Demen. Pa gen pwoblèm. Ann vire, monchè, n ap pale demen. Ann vire, ann vire, ann vire, ann vire. Wi, m ap vini, man. Ebyen, m ap tou vire tou, mesye. Yeah, yeah, yeah. Demen, tande, papa. Yeah. Yes. Bonswa, Jimmy. Bonswa. Donk, nou abite? Wi. Kijan ou ye? Mwen byen. Ou pa chanje pyès ou? Han? Ou pa chanje pyès ou? Ah, m chanje. Bon. Si ou abite la, Non, m pap kap non. Poukisa? E la devan la m rete, bon, papa m tèlman frajil, m pap kap. Frajil, non, di. Li frajil anpil. Paske m pap ka kite, m ap gade epi ap koupe tèt ou, sa fè m mal anpil. M pa pè non, si se bon. Non, m prese, m pap ka. Ban mwen di w.